Kenbe la konpè. Sa k ap fèt? M pa tande w menm. Jodi a pa gen aktivite menm non. Sèlman chalè k ap tiye moun. Nou chita la poze, dousman, n ap swiv. Kilè n ap wè la? Enben pa gen pwoblèm. Dakò. Sanble jodi a la pa gen okenn aktivite, sèl chalè k ap tiye moun. Wouch! Gad m sòf si bon m dòmi. Ya kot manman m fè la? Zanmi m. Ey, antre non madanm! Sa fè lontan nou pa kwaze, kòman nou ye? M anfòm zanmi m. Chita, chita mon chouchou. Sa k regle menm? Sa k gen de nouvo? Ou la, e la zanmi m. Nou la n ap gade. Kòman, kòman, kòman sa ye menm? Sa k pase menm? Nou la. Zanmi m o. Anfen zanmi m. Di m non, sa w genyen menm? Sa k pase menm? Ki bon vant mennen w la a? On pwoblèm m genyen. Di m non chouchou, sa k pase? Pwoblèm sa a di, kòm e bon zanmi m li ye, m oblije esplike w li. Men, ou konnen, lè se fi yo, ou pa ka. Paske ou konnen sa, pawòl sa ti jan difisil pou fi di on moun. Ou konnen zanmi m nan, ki rele Tousen an. E zanmi m li ye, men m renmen l anpil. Men se bon zanmi m li ye, men mwen pa ka di l sa, m pa konn kòman pou m fè pou mwen di l sa. Ok, ok. An, ti patnè ki siyen Tousen an, men l rele Eric. Wi. Oh, kòman w fè konnen? Wi, m konn tande pale de li. Wi, bon zanmi m. Wi, wi, wi. Men sa k pase menm? Ou vin gen zye pou li oubyen? M pa wè lòt moun ki enterese m ke se li menm. Oh, e pa manman m te la? Ouf! Vin chita pita. Manman! Ki pwoblèm mwen gen la? M santi m fatige. Ou pa gen anyen sou kont ou fatige? Manman, e pa lè w gen bagay sou kont ou pou fatige non manman. Bon, se manje, bwè nan kay la sèlman, ou pa gen anyen, gad televizyon, TikTok, epi w fatige. TikTok ki fatige w? Sa vle di, nan laj m rive la, se bagay sa yo ki pou enterese m. Bon, sa ka rive, si w fin etid ou, fakilte, kounye a panse pou travay, panse pou lòt aktivite, men ou pa ka di w fatige, ou pa fè gwo travay nan kay la la. Ebyen ok manman. El bon zanmi mwen pa ka dil sa. Ebyen chouchou, ou renmen l se vre, m ka konprann ou bon zanmi l, vrèman vre ou konprann ou pa ka di l anyen. Men gon fason, gon fason ou ka fè, gon jan ou ka mennen, ou konprann? Paske gen de relasyon ou gen avèk yon moun lè nou zanmi, gon jan ou ka fè, fè kòmsi, fè kèk jès, ou konprann? Fè kèk jès devan l, fè l santi ke ou gen yon santiman pou li. Si se pa sa w fè cheri, yon lòt fi gen dwa pran l avan w wi ba. An mezanmi m. Si m tankou ki jès, tankou m pa konn si, m pa konn ki jès, di m. Ok, m te ka di, si an ka ke, ok, si an ka ke nou sòti ansanm paske sa pral depan de kote nou ka ale a, paske se zanmi nou, nou ka di konsa bon ann sòti deyò a la, pou n al, pou n al fè yon ti pwomne tou sa, ou konprann, e jis ou fè kòmsi ou kenbe men l, ou kenbe men l. E nan kenbe men nan jès epi tou nap mache antre nou gen de jès ou ka fè epi tou ou ka gon bagay ki tonbe atè a ou fè kòmsi ou pral prann men la fòl chache atansyon ke ou menm wap ba li an. Banm di zanmi m pa bliye ke e zanmi m li ye nenpòt jès ke m pral fè devan li pap enterese paske mwen menm se zanmi l. Pitan, m vrèman bezwen pou m pale avè w. Ban mwen manman pale non. Kisa w panse nan lavi menm? Bon, m pa konnen manman, ou pral di m kisa w ta vle mwen wè. Gen anpil pawòl pou m di w pitan. Se pitan m ye, fòk m mete w chita pou m esplike w lavi, sa k nan lavi, kiyès ki lavi a. Paske lavi a bèl, se konsa tou li lèd. Lavi a pa fasil. Paske sa m pase nan lavi m, m pa ta renmen pou pase l. Sa m twouve, m pa ta renmen pou twouve l. Lavi a, w ap vini wo ou konn lavi. Ou wè syèl la ble, men ou pa konn sa k anba l. Paske anba syèl la gen anpil anpil bagay, echèk, ou ka kriye demen. Lavi a, ou toujou bat pou reyalize rèv ou. Pa chache moun kont. Lè w antò, toujou konnen w antò. Pa manje lajan gason san ke ou pa konnen w ap renmen avè l. Lè w jwenn yon moun w ap renmen, toujou konn kiyès li ye. Mande konn ki moun li ye anvan. Epi tou, mwen avè w ki nan kay la n ap leve, m pa ta renmen w gen yon moun ki pa gen mwayen nan men l. Fòk li gen yon moun mwen menm debat avè w, demen si Dye vle pou fè m sa m fè pou yo pou w remèt mwen yo. Piga w pran nenpòt moun. Pa chwazi nenpòt moun. Lè w ap mache toujou salye moun nan lari. Epi lè moun, lè jenn gason vin pale avè w, pa fè l malonèt. Pa joure l. Pa pale avè l di. Sèlman pale avè l. Men m vle w twouve yon moun, m pa di w twouve yon milyonè non, men twouve yon moun, demen si Dye vle, pou w ka fè tifi, pou w ka erez, si w bezwen yon bagay pou w ka jwenn li, kay la pou w peye, se nou k ap peye l, lè mwa kay la rive nou pa ka peye l pou w ka peye l, pou w ka peye bil, bil entènèt, kable, kouran, tout. Paske si w pa chache, se ou pou chache lavi, se pa lavi k ap vin chache w. Men, fòk ou met tèt ou an plas, pa kouri al pran moun ki p ap ede w. Ok manman. Sa yon bon konsèy. Ebyen se kenbe men l chouchou, se kenbe men l fè kèk jès devan li pou fè l santi ke ou renmen l, pou fè konnen ke ou renmen l. Imedyatman gen de jès w ap fè devan l paske li menm li se gason, l ap gentan wè ou gen yon santiman pou li. Ou konprann? Ou wè sa m vle di w lan? L ap gentan wè ou gen yon santiman pou li, gon jan pou fè, e w ap kenbe men l, w ap souri, w ap gade l nan zye, pou fè l santi ke li enpòtan pou ou. Se konsa tou w ap konkeri kè l tou. Ou konprann sa m vle di w lan? Se yon gwo pwoblèm ki gen la wi zanmi. Ah, cheri, ban m di w, se yon bagay ki trè senp. Amitye a, se konsa l ye, se konsa pou kòmanse avan tou. Men ou konnen tou nan lavi, lè w avèk yon moun, ou pran yon moun, se pa pou sèl bagay sa yo pou w pran yo sèlman. Men pitanm, tout bagay konte. San lajan ou pa ka viv. Gad jan m bèl timoun. M redi di. M vann dlo. M fè edikasyon. Tout sa k vini, tout komès ki vini m fè. Pou kiyès? Pou ou, pou demen si Dye vle pou w ka. Chans pou ou gentan gen amitye avèk mwen. Cha cheri. Anh mezanmi, mezanmi ou vle pale avè m kounya? Pa gen pwoblèm. W ap di m kisa pou m fè, kijan pou mwen konpòte m, pou mwen ki jès pou mwen fè, paske ou konnen gen bagay m pa twò konnen. E zanmi m ou ye, ou pi gran ke mwen, ou konn bagay sa yo. Pa gen pwoblèm chouchou m la pou ou nenpòt lè ou bezwen m nan. Osito ke w ap sòti ansanm avè l, sa pa yon pwoblèm ke nou se zanmi, ou gen dwa pase chèche mwen epitou n al enjoy nou ansanm. Enben pa gen pwoblèm zanmi m, paske ou konnen ke lè se fi ke ou ye, ou renmen yon gason ou di sa, yo vin pran w mal. Men lè w renmen avèk yon moun, moun sa ou ta toujou renmen wè l bò kote w pou nou pataje ide nou. Pou nou kapab pataje lanmou ke nou genyen. Aprè, lòt bagay sa yo y ap fini, manman. Depi w a moun w ap pataje lanmou, w ap pataje ide. Men pa di w pral a moun nan pou lanmou. Pa di w pral a moun nan pou lanmou, ou pa pral avèk moun pou lanmou. Ou avèk, depi w a moun nan fòk ou pataje lanmou. Fòk ou bay lanmou. Men fòk moun nan ba w lajan. Paske san lajan lanmou p ap mache. Pa tande bagay la di w non lajan non love. Non beso, non lajan. Ebyen ok manman, dakò. Mèsi. Men genlè wap fèm wont tou. M pap fè w wont. Men, sa m di w la fò w konprann mwen tou. Mwen poko janm mennen yon moun la kap koze avè w, yon moun la pou prezante m pou di men mennaj ou. M poko jwenn li. Lè m jwenn li map mennen l, dakò? M ta swete w jwenn yon bon moun. M ta swete w ranmase byen. Sonje byen kòman nou tap viv nan kay la. Se mwen t fè edikasyon w. Dakò ma chérie. Ou konnen m renmen w. M renmen w tou pitan. Men fè m renmen w plis de jou an jou. Dakò manmi chérie. Chérie, m konprann sa w di a, men m pa oblije di w sa bebe. M pa oblije di m ke m renmen w. Jès m ap fè sèlman omwen se sèlman si fò w pa gason. Ou konprann? M pa regrèt non, non kòm zanmi. Mwen menm tou cheri, m pa regrèt tou nou te rankontre. Ebyen ok zanmi m pa gen pwoblèm. Mwen talè a m te vrèman tris. Kounya m santi m vle pran Non men fanm sou cheri, souke kò w, souke kò w epi tou pou bay moun yo cho epi tou w ap wè, w ap wè sa k ap pase. Tande w a di m aprè sa k pase. Ebyen ok zanmi m. Dakò mi amor. N a pale. Pòte w byen. Dakò. W a di m kòman sa ye. Ebyen ok zanmi m. Dakò chouchou. M ale. Bye bye. Yo pa twò konnen. Bèl ti bagay la wi. Si men ti chemiz, bèl ti bagay la. Kilè pa gen gason yo la? Mwen yo pa gade men gade vre non. Kisa yo? Yon bagay ki bèl la, sa fòk ta fè. Bèl wouj. Bèl, bèl, bèl. Chèche toujou sa nou fè. Sa menm plis avèk mwen, ou gen yon chè, pa monchè. Sa menm plis. Depi m ba ou kòb la pou mwen. Sa menm plis sa. Bagay yo di, machin dezolasyon. M ap tann pwodui ban m pou mwen. Yo pa te di w pran yon kote manman? M pral yon kote, m pral yon kote. Men m ap pale avè w tande. Men mete sa la m ap vini. Dakò manman. Moute, m ap vini. Dakò cheri. Bye. Se vre? Kòman w ye cheri? Nan vi m pa janm wè yon bèl ti kreyati konsa, ou sanble yon anj ki sòti tonbe nan syèl la. Mwen ta renmen gen plis konvèsasyon ansanm avèk ou, m ta renmen ou ta ban m nimewo w paske waw, m santi kòmsi kè m frape fò depi m wè w. Waw! M pa konnen men m santi yon bagay kòmsi andedan kè m k ap di m konsa pou m ta fè plis apwòch a ou paske m ta renmen pou nou ta konstwi yon wayòm ansanm, m pa konnen si l posib cheri. Ou la premyè fwa w wè m, ou gentan bezwen konstwi yon wayòm? Men nou menm gason kòman nou ye konsa? Men tout sa m ap di w se verite wi cheri, tout sa m di w se verite. Èske w pa gen WhatsApp? Ou pa gen WhatsApp? M pa gen, m pa gen WhatsApp, m pa gen Facebook, m pa gen youn ladan yo. Ou ka ban m nimewo w cheri pou nou kapab fè ti konvèsasyon an. M pa gen tan, dakò? Mèsi, e ton reyèl mèsi. Men èske w panse m ap ka wè w? Èske w panse m ap ka wè w? Jan nou te kwaze a n a kwaze. Ebyen dakò cheri.